kòman nou ye? Byenveni ankò sou chanèl la ki se 100% remèd natirèl. Sou chanèl sa, sèl remèd natirèl n ap jwenn. Ou menm ki poko abòne avèk chanèl sa, pa bliye fè sa kounya. Aktive ti klòch ou a chak fwa mwen poste yon videyo pou nou ka jwenn notifikasyon an. Sou chanèl 100% remèd natirèl, ou menm k ap soufri avèk de maladi, kis, fribòm, enfeksyon, pyè nan ren, etc. Ou pa vle bwè konprime oubyen ou pa vle ale lakay doktè pou yo pa ba w konprime pou ou bwè. Ebyen, chanèl sa se chanèl prefere w. Aktive ti klòch ou lè m poste pou nou ka jwenn notifikasyon an. Videyo jodi a, kisa mwen pote pou nou? Mwen pote de fri ou kapab itilize lè ou ansent pou manje, ki ap ede w nouri bebe a byen. 100% remèd natirèl la pou ede nou, pou nou kapab jwenn de remèd fèy ou menm k ap soufri avèk kis, tansyon, etc. Chanèl sa se pou ou li ye, ebyen, nou pral pote de remèd natirèl pou kapab jwenn solisyon. E si ou fè remèd sa yo jan nou mande w pou fè yo, mwen garanti w ap jwenn yon solisyon avèk de maladi w ap soufri. Premye fri pou itilize lè ou ansent k ap ede w idrate bebe a se zoranj. Zoranj lan, sitou le maten. Lè nou leve le maten, nou kapab fin bwè yon vè dlo epi nou manje zoranj lan le maten. Li gen vitamin B ladan epi li gen vitamin C. L ap ede w avèk pwoblèm sistèm. Manje zoranj lan e ou pa bezwen ansent pou manje zoranj. Paske zoranj lan se yon fri ki vrèman bon. Li bon pou sante, li vrèman bon pou sante mes amours. Manje zoranj pou bebe a ka an sante. Paske zoranj lan li vrèman bon. Li vrèman bon. Nou pral antre nan dezyèm pwen an ki se zaboka. Zaboka li vrèman bon. Li gen plis vitamin B ke lòt fri yo. Egalman, ekselant sou vitamin C. Zaboka se yon fri tout moun renmen. Zaboka sitou a pen, avèk mayi, avèk fèy, epi diri blan. Tout moun renmen manje zaboka epi sitou avèk kasav. Li vrèman bon. Zaboka se yon fri ki chaje vitamin. Manje zaboka. Depi ou konnen ou ansent, se manje fri sa yo pou kapab ede w nouri bebe a, pou bebe a ka gen bon sante. Lòt fri ankò se pòm. Pòm nan li gen vitamin E ladan epi li gen vitamin C. Manje pòm pandan gwosès la egalman li ofri w yon gwo avantaj sou sante w ni sante bebe a. Manje pòm. Si w pa ka manje tout fri sa yo ke nou pral site la, ou kapab konsidere 2 ou 3, 4 fri pou manje chak semèn. Pa egzanp, si w manje zaboka, fig mi, e zoranj semèn sa epi lòt semèn ou kapab pran lòt fri pou kapab manje, pou kapab nouri bebe a, pou bebe a ka gen bon sante. Lòt fri ankò pou nou itilize lè nou ansent se bannann, fig mi. Fig mi an li vrèman bon. Se yon lòt bon vitamin ankò. Li gen vitamin B6, li gen vitamin C, li gen vitamin B6. Li vrèman bon. Lòt fri ankò se sitwon. Sitwon an ou kapab fè ji avè l, limonad. Li vrèman bon. Li ede w soulaje sitou medam k ap vomi yo. Gen de moun ki ansent, sitou premye mwa, dezyèm mwa, twazyèm mwa, gen de moun ki konn vomi jiska 6 mwa, jiska 9 mwa. Ebyen, ou kapab konsome sitwon an, l ap ede w anpil. Anpil fi pa vle manje rezen. Sepandan, rezen an gen anpil vitamin E ladan, li gen vitamin B. Rezen an, li vrèman bon. Li vrèman bon pou manje pandan gwosès la. Fri sa yo n ap site la pou fanm ki ansent pou yo manje, pou yo kapab nouri bebe a. Menm si w pa ansent, ou kapab manje yo osi, paske fri sa yo bon pou sante. Pa tann se lè w ansent pou manje yo, ou kapab manje yo nenpòt lè. li ankò se melon. Melon se pa tout moun ki renmen l. Sepandan melon gen vitamin C ladan. E li vrèman bon pou manje pandan gwosès la. Mwen menm k ap di nou melon an bon an, mwen pa ka manje melon. Gen moun ki pa ka manje melon. Lè mwen wè melon, li fè tèt mwen gwo. Tout sa mwen fè pou m eseye manje l, mwen pa ka manje l. E sepandan se yon fwi ki vrèman bon pou sante, ki genyen vitamin C pou manje pandan gwosès pou kapab nouri bebe a byen nouri, pou l kapab gen an bòn sante. Lòt fwi ankò se mandarin. Mandarin nan se kòmsi se zoranj, men yo pa menm. Yo pa menm. Se yon ti bagay tou piti li ye, se yon fwi ki vrèman bon. E li vrèman bon pou manje. Si w gen pwoblèm pandan gwosès la, se pou w manje mandarin, l ap ede w nouri bebe a. Menm si w pa ka manje tout fwi yo, nou pa di w manje tout fwi yo yon sèl kou. Si jodi a w manje zoranj, demen si Dye vle w kapab manje zaboka, de lòt demen ou kapab manje mandarin. Pa fòseman se yon sèl jou pou w manje tout fwi yo. Se te chak 2 jou 3 fwa ou ka manje yon fwi. Yes, li bon, olye ou pa pran li menm. Fòk ou manje fri, zaboka, fig mi, etc. Tout fri sa yo nou sot site la, se de fri ki bon pou ou epi ki kapab nouri bebe a byen, epi bebe a an bòn sante. Gen de pafwa ou konn ansent 6 mwa, 7 mwa, ou santi bebe a ap vole nan vant ou, bebe a an bòn sante. Pòm. Pòm nan, li vrèman bon. Li gen vitamin E ladan. Manje pòm pandan gwosès la egalman li ofri yon avantaj pou sou sante w e bebe a osi. Manje pòm pandan gwosès la. Li vrèman bon. Pòm nan li vrèman bon, li gen vitamin E ladan, l ap ede bebe a nouri byen. Se manje pòm, manje zoranj, manje banana, manje zaboka, tout fri nou sot site a la, ou kapab manje yonn chak jou e l ap ede w. Lòt fri ankò se mango. Tout moun renmen mango. Mango se yon lòt gran fwi ki gen vitamin C ladan. Egalman, li rich an vitamin E. Mango a, li gen anpil vitamin ladan. Manje mango, tout moun renmen mango. Mango a se yon bagay lè w ap manje l, ou pa bezwen manje ankò paske li kitan plen vant ou. Se yon fri tout moun renmen, timoun kòm granmoun renmen l. Si w gen pwoblèm enfeksyon espiratwa, ou pa ka espire byen, l ap ede w. Si w gen pwoblèm lè w fin manje ou pa ka fè dijesyon byen, ebyen mango a ap ede w dijere byen. Ok mes amours, se la n ap mete fen nan ti tèt videyo a. Nou te pote de fri ou kapab konsome pou manje lè ou ansent k ap ede w nouri bebe a trè byen, bebe a ap an bòn sante. Lè ou kouche pou bebe sa ap vole nan vant ou, se paske bebe a an bòn sante. Li jwenn ou manje bon manje pou kenbe bebe a an sante. Ok mes amours, ou menm ki pral gade videyo sa, ki poko abòne avèk chanèl la, pa bliye fè sa, peze ti klòch la a chak fwa mwen poste yon videyo pou nou ka jwenn notifikasyon an. N ap wè nan yon lòt videyo. Mèsi.